Tiraj osò Lig dè Nasyon Konkakaf lan se te jodi jedi an, jedi 23 jiyè 2026. Tiraj la fèt e nou konnen dezòmè nan ki gwoup Ayiti pral tonbe pou Lig dè Nasyon Konkakaf lan k ap fèt an septanm, an oktòb, an novanm epi nou pral gen Final Four la k ap rive an mas 2027. Se donk pratikman yon long maraton ki pral kòmanse la, ki sipoze abouti a Final Four la an mas, kote n ap tou konnen kiyès k ap ranpòte edisyon 2026-2027 Lig dè Nasyon an. Ann antre nan vif sijè a, vif sijè a se ki kote Ayiti tonbe. Enben, tiraj la fèt e Ayiti tonbe nan menm gwoup ak Kosta Rika. Ayiti tonbe nan menm gwoup ak Trinidad and Tobago, Ayiti tonbe nan menm gwoup ak Kiraso, Nikaragwa e Repiblik Dominikèn. Gen de moun ki di gwoup sa a se gwoup ki pi difisil la nan 2 gwoup yo. Lòt gwoup la li menm gen kanmenm Ondiras, li gen Jamayik, li gen Sirinam, li gen Gwatemala, li gen Matinik e li gen Salvadò. Li pa yon gwoup ki si piti ke sa, gwoup B a. E gwoup A a, ou kapab petèt di ke li se yon meyè gwoup e li yon ti jan pi releve, sachan ke li gen kanmenm Ayiti ladan l, li gen Kiraso ladan, ki se 2 peyi ki mondyalis. Ajoute o fèt ke genyen Kosta Rika, lòt bò a pa gen okenn ekip ki te nan koup di mond lan ditou, lòt gwoup la, gwoup B a. Men ann fokis sou gwoup A a, ki se gwoup Ayiti a. Alò, gwoup la fèt avèk 6 ekip, tankou jan mwen te anonse nou li yè. Yè m te gen yon videyo ki te eksplike tout sa w dwe konnen sou Lig dè Nasyon Konkakaf la. Ou ka toujou retounen sou videyo sa a pou w konprann pi byen sa k sot fèt nan tiraj la. Men, an rezime, se sa, gwoup la, se gwoup de 6 sa a. Men, se 4 match Ayiti, tou kòm lòt ekip yo, ap gen pou jwe. Sa vle di Ayiti gen 2 ekip li p ap kwaze nan Lig dè Nasyon sa a, malgre ekip yo nan menm gwoup avè l. La reyalite se ke Konkakaf fè li ekip ki nan pozisyon 1 e pozisyon 2 nan tiraj la nan menm gwoup lan, y ap jwe youn kont lòt an match ale e retou. Ayiti, lè youn nan moun ki t ap fè tiraj la, ki t ap pran ekip yo, li note Ayiti, enben, nou te deja konnen donk ke Ayiti e Kosta Rika, etan pozisyon 1 e 2, yo pral kwaze youn kont lòt ale retou. On fòma m pa fin renmen paske se kòmsi les deux meilleures équipes du groupe pral jwe ale retou, pou mwen menm li pa yon avantaj pou ekip ki tèt de seri gwoup la. Ok, e se parèy nan lòt gwoup la, Honduras pral kwaze Jamayik nan match ale retou. E ou imajine w 2 ekip sa yo fè match nul, s on avantaj li ye pou lòt ekip ki dèyè yo, tankou Trinidad, Curaçao, Nicaragua, etc. Si yo kapab grapiye pwen kont 2 lòt advèsè ki yo menm mwen fò sou papye, ok. Antouka, se it is what it is, sa l ye a, se sa l ye a. Ayiti ap gen pou l jwe 2 match kont Costa Rica, jan n di l lan, ale e retou. On match y ap resevwa, on match nou menm n ap resevwa. Se konsa l ye. Mentnan, Konkakaf poko ofisyèlman konfime kisa ki pral 2 lòt match yo, paske se 4 match o total, 2 match an septanm, 2 match an oktòb. Mentnan, nan gwoup lan, rete Repiblik Dominikèn, rete Nikaragwa, ret Kiraso, ret Trinidad and Tobago. So, nou gen 2 match pou nou jwe kont 2 ekip ki nan rès 4 sa a. On verra bien, m panse demen Konkakaf la va konfime egzakteman men kijan orè a ye, sètadi men ki ekip n ap jwe an septanm anvan, apre sa nan dezyèm match septanm lan men ki ekip n ap jwe, ki kote n ap jwe l. Epi menm bagay lan pral fèt pou mwa doktòb lan, premye match la ki kote, dezyèm match la ki kote, n ap konnen plis detay sou sa. Men il est bruit ke n ap jwe kont Repiblik Dominikèn e n ap jwe kont Trinidad and Tobago. Kòmkwa Kiraso e Nikaragwa, 2 ekip sa yo n ap evite yo. Men ceci reste à confirmer, se la Concacaf k ap konfime sa nan jou k ap vin la yo, pwobableman demen, kalandriye konfimatif gwoup lan. Sa ki sèten, daprè tiraj jodi a, men Ayiti ap jwe kont Kosta Rika, ale e retou, donk 2 match kont ekip Kosta Rika. Kosta Rika ki plito souri Grenadye yo byen, sè dènye tan Ayiti jere Kosta Rika byen, m ta ka di sou lè 5 dènye match ke nou jwe kont yo, nou pa pèdi. Nou fè, depi lè nou te bat yo nan Gold Cup 2019 lan, se lè sa a veritableman nou te, m ta ka di brize glas la, paske nou te rete sou yon etènite, vrèman dè deseni depi ke nou pa t janm ka genyen Kosta Rika. Viktwa sa a, 2 a 1 nan New Jersey, se te vrèman yon match ki te montre ke Ayiti franchi yon palye. E depi lè a, nou jwe 2 match kont yo nan Lig dè Nasyon, se te 2 match nil. Menm ekipman k la apre Gold Cup 2019 la, nou jwe 2 match kont Costa Rica, 2 match nil, sa fè 3 match. E nou jwe ankò kont yo lòt jou la, nan eliminatwa Koup di Mond lan. Nou sonje yon spektakilè 3 a 3 avèk le fameux triplé de Duckens Nazon. Epi nou sonje tou viktwa 1 0 ke Ayiti te fè sou ekip kostarikèn nan gras a yon grenn gòl de Frandy Pierrot nan menm eliminatwa mondyal sa a. Donk nou jwe kont yo plizyè fwa e nou plito byen sòti kont ekip kostarikèn nan sè dènye tan. Tankou nou di l, 5 dènye match yo, nou pa pèdi ditou. Costa Rica pat nan mondyal lan, nou menm nou te bèl e byen nan koup di mond lan. Donk vwala kòman sa ye pou Lig dè Nasyon Konkakaf lan e jan tiraj lan fèt lan. Fò m di nou ke se te yon, pa yon seremoni veritableman, men yon sòt de prezantasyon ki te kòmanse avèk yon diskou de prezidan Konkakaf lan, Victor Montagliani, ki te anonse senkyèm edisyon Lig dè Nasyon Konkakaf lan kòmanse yon konpetisyon ki enpòtan. Yo vini avèk yon nouvo slogan, Together We Rise. E se ansanm 41 peyi ki fòme Konkakaf lan k ap pral patisipe nan Lig dè Nasyon sa a, ki reyini lè ekip de Lamerik di Nò, de Lamerik Santral e dè Karayib. 41 peyi o total ki fòme Konkakaf lan. Donk, nou di li, Ayiti tonbe nan menm gwoup ak Kosta Rika, Nikaragwa, Kiraso, Trinidad and Tobago e Repiblik Dominikèn. Match sa a kont Repiblik Dominikèn nan, gen anpil moun ki t ap tann li, ki te swaf Repiblik Dominikèn. Enben bon, vwala, li efektivman tonbe nan menm gwoup ak Ayiti. Mentnan, gen de kesyon, gen de zanmi mwen wè sou entènèt lan ki mande èske Ayiti ap kapab jwe avèk gwo jwè l yo, avèk jwè, èske y ap kite Wilson Isidor vini, èske y ap kite tèl jwè vini. N ap raple ke mwa septanm lan, se de dat fifa. Klèb yo pa gen le chwa ke kite jwè yo ale rejwenn seleksyon yo. Se pa kòmsi se si yo vle. E se yon obligasyon de la fifa ke klèb la libere jwè l pou seleksyon nasyonal lan, a mwen ke klèb la ka pwouve ke jwè sa a li blese, ok, e ke l pa an mezi pou l jwe. Men nòmalman, si jwè a sou lis konvoke, fòk li reponn prezan, se de joune fifa, se pa jis yon match ke yo pral fè nan yon peryòd ki pa omologe pa la fifa. Donk, wi, gwo jwè yo, y ap jwe match seleksyon nasyonal lan depi yo konvoke. E yon rapèl enpòtan tou pou n di ke 2 premye yo nan chak gwoup ap kalifye dirèkteman pou lè kar de final. Epi, atansyon, atansyon, evite senkyèm ak sizyèm plas. Paske nan gwoup de 6 sa a, si w fini senkyèm, w ap desann an Lig B. Si w fini sizyèm, w ap desann an Lig B. Donk, 2 dènye plas yo, ou p ap rete nan Lig A a, w ap desann nan Lig B a. Epi bon, mentnan, ann raple tou ke faz sa a nan Lig dè Nasyon an, l ap sèvi pou kalifye pou Gold Cup 2027. Ok? E Gold Cup k ap vini ane pwochèn nan, ebyen, Lig dè Nasyon k ap jwe la a pral sèvi deliminatwa a Gold Cup sila a. Vwala donk kòman sa ye. E an nou raple ke an septanm ap gen 2 match, an oktòb ap gen 2 match, epi an novanm, kar de final yo ap kòmanse, ale e retou, epi nan mwa de mas, ap genyen the Final Four k ap pral fèt nan SoFi Stadium nan, e SoFi Stadium, e gen de moun ki rele l konsa tou, nan Los Angeles. Yon stad dènye kri, yon stad ekstraòdinè ki te akeyi match pandan Koup di Mond lan e ki ap la nan Final Four lan nan Los Angeles, California, kote donk les 4 meilleures nations de la CONCACAF pral kwaze nan bout edisyon 2026-2027 Ligue des Nations de la CONCACAF la. Vwala presizyon otou de tiraj osò sa a ki fèt jodi a, kote Ayiti konnen idantite advèsè li yo nan kad Lig dè Nasyon an. Toutoprens, nou konnen nan ki gwoup nou tonbe. Nou nan gwoup A a ak Kosta Rika, Trinidad, Kiraso. Kiraso se yon ekip ki te jwe koup di mond la. Nou sonje Kiraso te pèdi 7 a 1 kont Lalmay nan mondyal la. Kiraso te answit fè yon 0 0 kont Ekwatè. Donk Kiraso te fè pran pwen, ok, sou 9 nan koup di mond sa a. Epi yo te pèdi kont Kot Divwa 2 gòl a 0. Vwala, otou de la Ligue des Nations. Nou gen egalman Nikaragwa e Repiblik Dominikèn nan gwoup nou an.